M salye tout oditè, oditris Radyo Zenith yo, epi m ap salye Mèt Morin, e jan m te ka di sa, yon gwo mèsi avèk tout staff ki nan radyo sa, avèk PDG a, ki se Rony Colin. Izolan, yo arete w talè a, eksplike avèk tout oditè avèk oditris Zenith FM yo, nan ki sikonstans yo arete w? Lè yo te arete w la, kisa w ta pral fè? Pale avèk moun yo, Izolan. Bon, m te, aprèmidi a, m te gen pou m vwayaje paske demen si Dye vle, mwen te gen pou m ale nan fèt yon zanmi mwen ki se Gabriel, Sendomeng. Epi apre sa pou m te retounen Ayiti samdi si Dye vle. Ok, lè m rive èpòt la, m fin tcheke. Epi gen 2 ajan BLTS ki di m e pou m al, lè yo di m swiv, lè yo di m swiv yo, byen janti, byen rilaks, m swiv yo, m ale nan biwo BLTS ki gen nan èpòt la, apre sa yo di, se pa yo menm, se sou, m kwè se sou lòd DCPJ ke yo gen kèk kesyon pou yo poze. Ok, lè m rive anndan, mwen chita, apre sa, menm mesye anndan BLTS yo te akonpanye, yo mennen m ale DCPJ, yo pa t minote, e m te just monte machin yo, e nou ale DCPJ, lè m rive anndan, e gen anketè yo ki t ap eseye pale ansanm avè m, ki t ap poze m kèk kesyon. E lè w rive anndan, ki tip de kesyon yo poze w konsa? Ki kalite kesyon yo poze w konsa? Ok, yo pale avè m de relasyon pa m avèk majistra Youri Chevry, e tankou mwen konn te Sendomeng, e mwen konn pote kòb pou majistra Sendomeng oubyen m konn fè transfè pou majistra Sendomeng. Se sou sa yo te pale ansanm avè m. E apre sa tou, yo te poze m kèk kesyon sou kèk bagay ke mwen pa okouran de yo k ap pase nan peyi a. Apre sa ankò, yo te mande m te kòd telefòn mwen, ke te ka wè kèk mesaj ant mwen avèk majistra epi kèk moun nan peyi an tou, pou yo wè si m konn echanj kèk pawòl ansanm avè yo. E rapid vit. Men, lè yo di w ou konn voye kòb oubyen ou gen kontak avèk majistra Chevry, kisa w reponn yo? Bon, mwen di yo majistra, pa bliye mwen di yo majistra, relasyon pa m ak majistra se pa sa nan byen, e se fanmi, ou konprann, mwen di nòmalman depi lè yo te di arete majistra de Sendomeng nan, mwen te fè ti kè m al wè majistra Sendomeng. Nòmalman, èske gen pwoblèm si m pa ka al wè majistra? Yo di pa gen pwoblèm a sa, men yo te plis ap pale sou kesyon lajan ke Ayiti nou konn pote pou majistra oubyen voye lajan. Ou konprann? Se sou sa mwen reponn ke jamè pa gen bagay konsa, mwen pa konn pote lajan sèl pou majistra, ni voye lajan pa transfè tou. Men sèl sa m pa t gentan mande si yo pa dakò sa, si yon moun pa ka fè transfè pou majistra. E m te esplike yo tou kote majistra ye a, ou pa ka voye lajan pou li, ou pa ka fè transfè pou li. Men, Izolan, ou di gen lòt bagay yo poze w kesyon k ap pase nan peyi a. E ki lòt bagay sa yo? Bon, gen anpil bagay, ou konprann, men se pa tout bagay vrèman vre nou ka pale nan radyo, ou konprann sa m vle di w lan. Nòmalman, mwen menm, dcpj te rele m e m te di yo sa. Lè m rive jodi a sa m di nèg yo, sèl sa m pa renmen nan jan ou fè l la. Mwen se yon sitwayen k ap viv nan peyi a ki trè koni e m pa nèg ki nan mawon tou. Yo te dwe konvoke m e m t ap vini. Yo pa ta ka atann se lè m ap vwayaje èpòt lan pou yo fè kòmsi pou di, pou yo pran m èpòt la, pou m vin dcpj. Ou konprann sa m di w, sa se sa yon ti jan parèt. Ou konprann sa m vle di w. Men m te pale klè tou pandan m anndan, m di tou fon ti politik, de pozisyon politik pa m, sa pa ka chanje. M pa konnen si se politik k ap fèt, men si sa ta politik, men pozisyon politik pa m. Men arestasyon w lan Izolan, kòman w konprann li? Bon, mwen menm m konprann li nan plizyè fòm. E premye bagay la, ou konnen klè, pozisyon politik pa m ann Ayiti, kijan sa ye deja, tout moun konn pozisyon pa m. E mwen menm jodi a, m klè devan nasyon an, e m pa phtk, m p ap janm phtk. Se pou sa m ap vin pèsekisyon, m ap vin nèt ale. Ou konprann sa m vle di w? Bon. Men mwen la, mwen menm, sèl sa m ka di, jan m te di, anndan mwen se yon nèg ki klin, m pa janm nan anyen ki wrong. Depi yon bagay wrong, mwen pa ladan l. Sa vle di, pa gen moun ki ka mete dosye sou mwen. Se poutèt sa, lè yo te mande avoka, mwen di mwen pa vle avoka, paske m konnen kiyès mwen ye, m konn ki moun mwen ye. Men an menm tan, moun ki t ap poze m kesyon yo pa t tèlman di ansanm avè m, ou konprann sa m ap di w la, se la ankò. E nèg yo te vrèman rilaks avè m, nèg yo te vrèman, yo vrèman janti, e yo pale avè m, mwen pale ansanm avè yo, yo konprann, m konprann. Men èske ou gen lòt randevou avè yo pou tounen nan dcpj oubyen dosye sa li klase? Non, m pa gen lòt randevou avè yo pou m tounen dcpj. E m gen yon papye sèlman pou m pote dcpj. Apre sa, m pa gen randevou kòmsi pèsonèl pou m vin dcpj. Èske jodi a Izolan estime li menm kòm atis li an danje, li gen pwoblèm pa rapò avèk pouvwa sa, swit ak koneksyon l, rapò l genyen avèk Youri Chevry? Bon, mwen menm m pa, kijan m te ka entèprete sa? M pa pral di kòmsi m an danje. Danje a la nou pa pè l paske moun mwen ye, m panse anpil Ayisyen ap pran tan pou yo konnen kiyès mwen ye, pou konprann sa m vle di w la, paske mwen menm konviksyon pa m, moun pa ka chanje sa. Ideyoloji politik pa m, pa gen moun ki ka chanje l, paske ideyoloji politik pa m se pou Ayiti an gwo, se pa pou yon kan, e pa pou yon lòt kan, se pou peyi Dayiti li ye an gwo. Ou konprann sa m vle di w la? Kesyon ki vini an pa pran, paske batay m ap fè a se yon batay ki pozitif, se yon batay ki jis. Izolan, apre nèg yo fin pran w nan èpòt la, mennen w nan dcpj, e kounye a, m pa konn si w lakay ou, men ou pa nan dcpj a, e kijan eta despri w ye, Izolan? Ou anfòm, ou nòmal, e ki konpreyansyon de Ayiti jodi a pou wè on atis tankou Izolan, li ap pati, nèg yo pran l nan èpòt, yo fè l rate vòl li. Ki konpreyansyon de peyi a jodi a, Izolan? Mwen menm jodi a, mwen menm, jan m esplike w, m lakay mwen, moralman anfòm, mwen nòmal. Sèl pwoblèm mwen genyen, e jan m te di an, m pa t fin renmen jan ke se lè m pral pase èpòt, ke dcpj, e se la pou y al tann mwen lè m ap vwayaje, pou yo fè m vin dcpj, pou yo poze m kesyon. Jan m di an, yo te ka toujou mande pou mwen dcpj, fè apèl, epi mwen menm mwen t ap vin dcpj pou m poze kesyon. Si m te koupab pou yo fè sa y ap fè a, si m pa koupab pou yo fè sa y ap fè a, ou konprann sa m vle di w lan. But men jodi an, li pa fin nòmal ke mwen menm tout moun konnen m se yon moun ki trè popilè e m pa janm nan mawon, ou konn sa m vle di w lan, pou se konsa e m pral vwayaje epi vin dcpj, pran m èpòt pou yo vin poze m kesyon dcpj, li vrèman lèd. Men apre sa, moral Fòm, nou toujou la, menm batay la, lit pou chanjman. Ki konpreyansyon de Ayiti jodi a, kote libète moun jodi a la, nou wè y ap desène manda pasi pala, avi de rechèch, ou menm on atis de karyè, ou se dirijan foutbòl, ou se antreprenè epi yo pran w nan èpòt la konsa. Ki konpreyansyon de Ayiti? Ayiti sa li enspire moun pou moun rete ladann, pou moun viv ladann? E èske sitwayen yo dwe di sa k rive Izolan l ka rive yo pou yo mete tèt yo ansanm pou yo konbat sistèm sa a? Bon, mwen, m panse jodi a la, sa k pase nan, m panse peyi a ta sipoze pran nòt. Ta sipoze gen yon batay sitwayènte k fèt ann Ayiti, yon leve kanpe. Paske m panse moun ki nan prizon yo, y ap mache nan figi moun. Moun ki pou gen manda dèyè yo, y ap vwayaje nan tout peyi a nan figi moun. E jodi a, moun ki ap fè sa ki jis pou peyi a, pou konn doulè peyi a. M ap pran egzanp mwen menm jodi a la, nèg yo te kenbe la, ki al dcpj a, gen anpil bagay ki rate paske ou konnen m gen pou m pati avèk ekip Akaya ki pral resevwa yon ekip Meksik pou ensekirite match yo pa ka jwe ann Ayiti. Klèb pa m pral jwe Lig Konkakaf e n ap resevwa yon ekip k ap soti Meksik Sendomeng e le 6, aprè sa pou nou ale Meksik pou n al jwe match retou an e 12 avril Meksik. E jodi a, yon moun tankou m se nan sa, se nan sosyal mwen travay ki vin fè pèp la kay mwen Akayè mwen bay anbilans. M ap travay avèk ekip foutbòl, m ap travay sou kesyon teren foutbòl, m gen anpil lòt pwojè, m ap pale de komin lakay mwen e jodi a se yon moun tankou m, se konsa Leta ayisyen ta vle sèvi ansanm avè m. Malerezman yo pa konprann moun mwen an, men se si tout Ayisyen mete tèt ansanm jodi a pou nou fè yon batay, pou nou di non, moun pa ka mete mizo nan bouch nou, non, Li lib ke moun ka pozisyon, ou ka kanpe nan pozisyon politik ou vle. Jodi a la pa ka gen fòm de presyon sa, se yon moun ki di non l pa dakò ak sistèm sa, non l pa dakò ak rejim sa, epi se presyon y ap mete dèyè moun yo. Men m wè te deja gen anpil solidarite ki al jwenn ou, m wè Wyclef te gentan menm fè yon ti videyo pou solidarize avèk ou, avoka, dirijan politik, ou pale a Wyclef, kijan w konprann solidarite ou gentan jwenn nan tan ou yo arete w la? Premye apèl mwen jwenn se Wyclef, mwen remèsye misye ankò, sa se ti frè a gran frè, nou solid anpil. Epi m ap remèsye tout avoka yo ki te devan, avoka opozisyon politik yo, sa se yon gwo respè. Lè w pran Mèt Caleb ki sòti lakay li, kote nou konnen l rete a, l gentan desann anba a, anpil moun te la, Patrick Mousillak, anpil mèsi, e tout moun tou ki t ap eseye pran nouvèl mwen atravè rezo sosyo, tout kote, m ap di yo mèsi anpil. E yo mèt kwè nan mwen, mwen p ap chanje, m ap rete moun mwen ye. Bon, e Izolan, paske gen anpil enfòmasyon k ap vin jwenn mwen la sou anpil moun ki yo menm fè anpil solidarite. E Dave Colin, m pa konn si w pale a moun sa yo deja, si w pale avèk. Non, m poko pale a PDG a, men mèsi anpil. M ap pale, kou m fin nan emisyon, m ap eseye antre an kontak ansanm avè l. Ok, bon, sa e de papa w pale, e pitit la. Misye te angaje, misye te angaje pou te jwenn liberasyon an. Donk, pa gen pwoblèm Izolan, se te yon plezi pou n pale aswè a. Se nou pou n di mèsi, mèsi anpil ansanm avèk Radio Zenith k ap fè kokennchenn travay sa. E m ap di tout ekip la mèsi anpil, Mèt Morin, mèsi anpil, ou menm tou, mèsi anpil. Epi nou la frè m. Dakò, dakò, e Izolan, e ki li menm, e ou konnen lè l lage Morin an, w ap konprann, Morin te DG radyo sa. Donk, n ap konprann e sitiyasyon de ke Izolan sòti la, yon nèg ki sòti nan prizon, yo arete l pandan l ap pati. Donk, li toujou sou anpil chòk, anpil emosyon. Donk, n ap konprann li e lè li pale de Mèt Morin. Donk, nou pa gen pwoblèm ak sa. Se.